Ou gaspiye twòp fab nan lave rad koulè. Ou wè apati de jodi a, m pral montre w prepare yon gwo galon likid pou lave rad koulè kounye a. Ou pral ekonomize plis. Premye sa w ap bezwen pou reyalize savon likid ou a, ou prale nan sipèmache w ap achte yon savon gliserin, ok. Ou ka itilize savon lave gliserin nan tou, ok. M gon savon nan men m la, mwen graje li. Imedyatman ke m fin graje li, m ap bezwen yon chodyè, epi nan chodyè la mwen mete savon an. Tousuit aprè, w ap bezwen fab, fab ou konn lave nòmal la. Men nan ka pa m nan, mwen itize yon gwo vè fab, ok. Pran vè lakay ou, mezire l. Mete l sou savon an. Sa se likid yo konn lave veso a, ok. N ap wè la mwen pran sitwon, gen plizyè koulè ladan li. Mwen itilize yon sèl, men nan ka pa w la, si w konnen mak likid ou konn ap itilize a pa tèlman kimen, ou ka itilize 2 ti bidon konsa. Kounye a la, m ap melanje yo yon fason pou tout te ka antre youn nan lòt, pou l vin ban m yon melanj omojèn. Bon m di w, pandan w ap gade videyo a, ou abòne avèk paj la deja? Fè sa kounye a. Tousuit aprè, m ap ajoute 2 kiyè bikabonat. Bikabonat bon anpil lè w itilize l nan rad, ok? Epi, m ajoute 2 kiyè sik. Sik, wi, sik ou konn itilize pou fè ji, eksetera. Kounye a, m byen pran sanm pou m melanje yo. Apre sa, m pral sou dife. Poukisa m mete l sou dife? Se yon fason pou ke savon m te graje a, li kapab fonn, ok? Men fè atansyon pou pa kite l boule, dakò? Kounye a la, savon m nan fin fonn, sa m pral fè, m pral ajoute premyèman 2 lit dlo a tanperati nòmal, ok? Toutotan m ap ajoute dlo a, m ap bwase li. N ap wè la, m pa kab ajoute plis dlo akoz chodyè la li piti anpil, sa m ap fè, m ap pran chodyè la, m vide l nan yon pi gwo resipyan ki kapab kenbe l, paske se anviwon 5 lit m ap fè, kantite m fè a, ok. Èske nou wè li trè fasil pou fè savon likid sa lakay ou e w ap ekonomize plis? Sa se ankò 2 lit dlo ke mwen mete, ki fè anviwon 4 lit dlo. Kounye a la m ap kite l repoze, ok, 24 è tan de repo. Apre tan de repo a, sa vle di ou fè l nan jodi, w ap itilize l nan demen, ok, yon fason pou l te kapab repoze, pou tout engredyan yo kapab fè efè nan rad la lè w ap lave yo, ok. Kounye a la m ap ajoute l nan yon gwo galon, epi li deja prè pou itilize. Degaje w al fè likid la lakay ou. W ap lave nan machin oubyen w ap lave alamen, ou vide yon ti kal tou piti, ki vle di galon likid sa a, li ka ba w anpil lave, ok. Èske nou wè byen fasil, byen senp kòman w ka prepare yon gwo galon likid pou w lave rad koulè w yo?